In the free world today, the prime Mesye sa se yon kretyen misye ye. Li gen yon gwo legliz, m pa konnen si te Texas, but se Ozetazini legliz la ye. Misye gen yon gwo legliz e legliz misye a yo sipòte Izrayèl. Ok, yo sipòte fo jwif yo ki Izrayèl la. Kounye a la, prime minister ki nan Izrayèl la, fo jwif la, Netanyahu, se li misye pral entwodui la. Kounye a, pandan ke y ap prale, m pral on ti jan esplike nou ki jan de pawòl ke y ap pale la a. Ok? Minister of Israel, Benjamin Netanyahu. Tèlman kretyen yo kontan pou yo wè misye, y ap bat bravo. Misye pa menm nan an pèsòn non, misye se sou entènèt wi y ap pale avèk misye. Ann gade misye la. Bon, men legliz nèg blanch la ki te entwodui misye a. Gade kisa w wè la. Yo mete tout moun nwa yo yon sèl kote. Men esklav yo. Men wi, men vrèman jwif yo. Men vrèman jwif yo. Men ebre yo. Men yo mete yo yon sèl kote. Ok? Men, sa a se yon nwa li ye tou wi. Wè kote yo tout ret mete yo? Yon sèl kote yo rasanble yo. Tankou esklav, menm jan ak lontan. Anyen pa diferan. Salomon di pa gen anyen ki nouvo anba solèy la. Pandansetan, tout rès yo, se sèl goumen y ap bat la. Ban m avanse toujou. Tout rès yo, ou ka wè ke se. For Israel, it cuts. Bon, li kòmanse pale. Bon. Tout rès yo, se yo menm kote yo te ye. Tout moun blanch yo te kanpe yon kote. Thank you. Mèsi. Thank you, Pastor Hagin. Thank you all for that Mèsi, Pastè Hagin, warm introduction. Pou warm introduction sa. There is indeed strong support in the United States for Israel. Gen anpil sipò, gwo sipò ki soti Ozetazini pou Izrayèl. It cuts across the American people. It goes through changing administration. It goes through the different parties here and there. And if there's something that warms my heart and warms the hearts of all Israelis, it is this American support, this broad-based American support. E li pase diferan men, men li vini pou Izrayèl, e gon bagay ki fè m kontan, pase m renmen resevwa lajan, m renmen lajan k ap soti nan legliz yo, k ap vini pou vin sipòte Izrayèl la. M p ap ba w esplikasyon jan l ap pale a la, m ap esplike w sa l vle di. Pase moun sa yo, lè yo pale, yo pale an parabòl. M ap ba w vrèman literal rezon, oubyen konprann pou konprann sa l ap di yo. So, misye di mwen vrèman renmen lajan nou yo. Lè nou voye lajan yo pou mwen, li pase nan diferan men, men li vini sou Izrayèl. Se Izrayèl ki jwenn li. For Israel. So I want to say thank you, and I want to send all of you greetings from Jerusalem, the eternal and undivided capital of the state of Israel. Li di etènèl e yon kapital ki pa divize. Nou tèlman gen lajan ki ap soti nan Amerik la, nou pa divize non. Se yon gwo kapital nou ye, e se kapital Izrayèl la sa. Vye fo Izrayèl la. I want to thank you, Pastor Hagee. I want to thank you for your unwavering commitment to Israel. Mèsi, I want to thank you for your leadership in mobilizing the grassroots Christian support for Israel that is Ou vrèman sipòte nou e ou mobilize tout kretyen yo nèt pou yo ban nou lajan yo, pou yo ban nou, pou yo voye lajan pou nou an Izrayèl. So strong throughout America. You have given the hundreds of thousands, the thousands of people there in America with you, and the millions of Christians supporting Israel throughout America. Ou vòlè tout lajan kretyen yo, ni an Amerika, ni ou voye l pou ou bay kèlke moun ki nan Amerika, lè fini ou voye l pou Izrayèl. Ou vòlè tout lajan kretyen yo nèt, w ap sipòte nou. M remèsye w, pastè. Pastè sa, se li te entwodui misye. Pa bliye sa. a chance to have their voices heard. That voice is heard loud and clear, not only in the United States, but also here in Israel, here in Jerusalem. The people of Israel know that they are not alone. Vye fo jwif sa yo ki an Izrayèl la, yo konnen yo pa yo sèl yo. Pase nou konnen w ap vòlè lajan kretyen yo pou voye yo pou nou. We know that all of you are rock solid supporters of the one and only Jewish state. Nou konnen nou tout kretyen sa yo ki kanpe la a, nou tout se solid sipòtè nou ye. Nou voye tout lajan nou ban nou an Izrayèl. Tout lajan pastè Hagin pran nan men nou yo, nou li voye pou nou an Izrayèl. Nou kanpe solid pou nou bay Izrayèl lajan nou. Mwen remèsye nou pou sa. Avan nou avanse, ban m li yon bagay pou nou. Ban m li yon bagay pou nou. Men sa Bib la di nan Ezayi 66. Bon. Men sa Bib la di nou nan Ezayi 66, vèsè 1. Ah non, poukwa se Ezayi 66, vèsè 1? Yon ti moman. Ezayi 66, vèsè 8. Ezayi 66, vèsè 8 di, Kiyès ki janm tande yon bagay konsa? Kiyès ki janm wè yon bagay konsa? Èske yon nasyon ka vin fèt nan yon sèl ti moman? Èske yon nasyon ka vin fèt nan yon sèl jou, yon sèl ti moman? Yon sèl moman, wi, nasyon sa vin fèt, vye nasyon fo Izrayèl sa. Bib la, vès lan di, menm avan ke Izrayèl te nan pen pou l al fè pitit li, li gentan fè pitit lan, li poko menm fè, li poko menm gen pèn nan menm, li poko menm santi l ap soufri, pitit lan gentan fèt. Èske w janm tande yon bagay konsa? Kòmsi fanm nan gwòs, li pa menm santi pitit la ap vini menm, li poko gen, li poko menm wè vant lan gwo menm lè gade, bon, bloup, pitit la tonbe. Èske w janm wè yon bagay konsa nan tout grenn je w? Se sa Ezayi 60 lan di, 66, Ezayi 66, vèsè 8. Se menm sa l ap pale la, l ap pale kòman vòlè sa yo la a, nèg sa a, vye koulèv sa a, pou l di ke wi, Izrayèl se nasyon li, se pou li Izrayèl ye. An nou ka, ah, m pa gen san m pral moute la, wi, bon, ban nou kontinye pito, paske m pa vle, m pral joure si m pa sispann. Ban nou avanse. And we also know, E nou konnen. We also know E nou konnen. That all of you Tout never hesitate Nou pa janm ezite. To proudly stand up and defend the truth. Pou nou kanpe, pou nou defann verite. You defend the truth that Israel is America's only reliable ally in the Middle East. Nou pa janm pè pou nou defann verite e ke Izrayèl se li sèlman ke Amerika genyen kòm yon zanmi nan Middle East. Middle East la, Afrika. Se sèl Izrayèl ke Amerika genyen nan Afrika ki zanmi Amerika. Amerika pa gen kras zanmi ankò, se sèl Izrayèl ki an Afrik ki zanmi Amerika. And when you support Israel, E lè w sipòte Izrayèl, ou ban nou lajan w? You don't have to choose between your interests Ou pa bezwen chwazi and your values. Antre enterè ou avèk valè You get both. Ou ka pran toulede. You get a country that draws from the same well from which you draw your values. Ou gon peyi ki pran nan menm sous kote ou pran valè ou yo epi avèk enterè ou yo. Sa se fo Izrayèl la. Fo peyi sa mwen sot fè, mwen te fè la, zansèt mwen yo te fè la nan 1948. Se lè sa vye zansèt mwen yo te vòlè peyi sa ki an Afrik lan. That has stood with you for decades in confronting the enemies of America. Those enemies think that we are you and that you are us. Sa vle di la, pa gen, ou kanpe fò nan verite a, paske ou konnen ke mwen menm, ki vòlè peyi sa a, avèk tout pèp mwen yo ki rantre sou li k ap vòlè lan, nou konnen ke lè ke lènmi m yo gade m, yo konnen se Amerika ke y ap gade tou. And you know something? Ou konnen yon bagay? They're absolutely right. Ou kòrèk, ou verite. America and Israel were forged by the same ideals. Izrayèl avèk Amerika, se menm bagay la yo ye. Se menm bèt la, menm vòlè a, se menm koupe tèt boule kay la, se menm zafè a, menm frè a, menm koulèv la yo ye. We're committed to the same values. Nou gen menm valè. And we share common hopes for the future. Nou gen menm espwa pou fiti. You also defend the truth about Israel's pursuit of peace. E ou defann verite a pou Izrayèl ka kontinye chache lapè. Paske Izrayèl, lapè nou bezwen an, se pou nou souse tout lemonn. Si nou pa souse tout lemonn, nou pran lajan kretyen yo, nou pran lajan, nou pran idantite pèp nwa a, nou pa gen lapè. Se sa nou vle fè. Si nou pa souse yo nèt, nou p ap gen lapè non. Nou bezwen lapè, e lapè sa nou bezwen, nou pa vle wè kras moun nwa an Izrayèl, nou vòlè idantite moun nwa yo, nou rantre an Afrik, nou rele, nou chanje non Afrik, nou rele l Medolis, e tandiske se Afrik li ye. Menm Afrik la, menm se nou ki te bay non sa. Men, nou renmen tè sa. Nou renmen tè sa paske n ap boule avèk kansè. Kansè se nimewo 1 kansè se nimewo 1 pwoblèm li ye pou nou. Men nou renmen peyi sa. Non sèlman kansè nimewo 1, se nou menm ki nimewo 1 nan madivinèz, nou menm ki nimewo 1 nan lemonn, nan masisi. Se nou ki nimewo 1 nan kansè, nimewo 1 nan madivinèz, nimewo 1 nan masisi, e nou vle lapè. Lapè nou vle an, se pou nou souse tout lemonn. Tout lajan w genyen kretyen yo nou bezwen yo. Voye ban nou. Conflict has never been about Israel's refusal to accept a Palestinian state. Nou pa janm refize nou pou nou, about the Palestinians' refusal to accept the Jewish state. Nou pa janm refize pou nou aksepte Palestinyen yo, non. Menm lè nou ay vòlè bò kote yo la, ou wè n ay vòlè tè a yo a. Se pa tè a yo li ye vre, men yo rete la. Yo pa, se pa pou yo tè a ye tou. Se sa k fè nou rete bò kote yo, nou vini nou pran tè a, nou vòlè l nan 1948, nou vòlè l. E lè nou fin vòlè l, nou wè se mesye sa yo k ap ban nou pwoblèm. Ok? Yo pa vle nou souse yo, yo pa vle nou souse lemonn. M pa konn ki pwoblèm yo. That's what this conflict has always been about. Tout konfli sa, se de sa li ye. Mesye sa yo pa vle nou souse lemonn, yo pa vle nou souse Afrika. And I think even more importantly, E sa m panse ki enpòtan, you defend the truth that the Jewish people are not occupiers in the land of Israel. Ou sipoze defann verite a ke menm lè m te vòlè peyi a, m pa okipe peyi a. Ok? M vòlè l wi, men sa sa fè? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Hum? Sa sa fè m vòlè yon peyi, m fè peyi a vin fèt nan yon sèl jou, menm jan Ezayi 66, vèsè 8 di. M vòlè peyi a, m vòlè peyi a, ki pwoblèm nou genyen? M pa konprann non. Se pa nou defann de verite a, verite a vle di ke mwen vòlè peyi a, se pa pou mwen peyi a ye, se yon peyi cho li ye, paske se nan Afrik li ye, se sa fè m ap mouri ak kansè, ok? M vle tout moun vin ban nou lajan, pote lajan pou nou, pou nou ka kontwole lemonn. M ap souse peyi a, ki pwoblèm ou gen avè m kretyen? Se pou kanpe pou verite a wi kretyen. This is not a strange land for us. Se pa, This is the land of Abraham. Wè, land sa, li pa strange pou nou, non? Paske land sa, nou konnen ki land li ye. Land lan, li belong to, se pou Abraham li ye, se pou Jacob li ye, se pou Esaü li ye, Abraham, Jacob, epi pitit Isaac, Abraham, Jacob e Isaac, se pou yo tè sa ye. Nou konnen se pa pou nou tè a ye, wi, nou konnen sa. Of Isaac, of Jacob. This is the land of David and Solomon. Wi, David ak Solomon, nèg nwè yo. Se pou yo tè a ye. This is the Jewish homeland. Wi, se pou jwif yo li ye, wi, men nou pa jwif nou menm. Mwen menm, kote m ye la avèk bèl kravèt ki nan kou m la la. Mwen konnen m pa jwif, men sa sa fè? Se pa vòlè m ye? Se vòlè m ye, wi. Mwen pran Izrayèl, Ok? M konnen se pou Abraham, Jacob li ye, avèk David, avèk Salomon. M konnen se pou nèg nwè yo li ye. Men ki zafè yo? Moun sa yo, yo sòt. Yo pa ka konn anyen non. Yo pa konprann anyen non. So mwen pran tè a, ki pwoblèm nou genyen? Jis voye lajan nou ban mwen. Gade figi m n ap wè. Israel is the home of the Jewish people. Wi, Izrayèl se pou moun, se pou jwif yo li ye, wi. Pou vrè jwif yo li ye, wi. Jwif ou te wè ki te kanpe la yo, wi. Men kote? La a. Ou wè sa la a? Se pou jwif sa yo li ye, wi. Men jwif yo. Men pou jwif yo. Se Izrayèl, se pou jwif sa yo yo ye. Ok? Sa yo. Nèg nwè sa yo ou wè k ap bat men ki nou mete aba lòt bò a la. Ban m montre nou. Ban m montre nou pou kiyès lo ye. Men pou kiyès? Bon, se pou Izrayèl, se pou moun sa yo li ye. Ok? Se pou moun sa yo li ye. Men, nan legliz sa, nou mete yo yon sèl ti bò, paske yo pa, yo sòt, yo pa konn anyen. So, kisa nou sipoze fè, mezanmi? Jis voye lajan ban mwen, nou fini. M pa nan pwoblèm avèk nou, non. M pa nan kas pwoblèm avèk nou. Izrayèl se pou jwif sa yo li ye. Israel is the home of the Jewish people. Wi, moun nwè yo, wi. As much as any place is the home of any people. Wi, tout moun gon plas. Moun nwè sa yo gen plas pa yo tou. Men yo pa ka kon, yo twò sòt pou nou ba yo tè a. So nou sipoze vòlè tè a. And I can tell you that Israel wants peace E m ka di w ke with our Izrayèl vle, Palestinian neighbors. Nou vle lapè avèk But you cannot vwazin nou. build peace on a foundation of lies. Nou vle lapè paske nou pa, nou vle lapè paske nou konnen ke se pou nèg nwè a, Afrika ye, Jerizalèm ye, men vye Palestin sa yo, yo pa vle nou pran lapè. Yo pa vle nou pran lapè paske yo konnen tè a pa pou nou, y ap plede ban nou pwoblèm. Han? Gade yon bèl kravèt ki nan kou m pou y ap di m m pa ka pran tè a. E m deja pran tè a. Ki pwoblèm yo genyen? M pa konprann pwoblèm yo non. Vye Palestin sa yo. Yo pa vle m gen lapè non. Yo pa vle m souse lemonn non. M deja souse moun nwa yo. Ok? M deja souse Amerika. Yo pa vle m souse lemonn. M pa konn pwoblèm yo. E se sa k fè m chita la m ap ban nou manti sa, ok? Ki rezon m ka ban nou manti? M di nou ke Izrayèl se pou moun nwa yo li ye. Se sa k fè m bezwen ban nou verite a. Men verite a. Peace on a foundation of lies. Fondasyon, foundation of lie lan vle di yon fondasyon manti. Wi, se manti m vin ban nou la, se sa k fè mwen vini pou m esplike nou ke wi, se yon vòlè m ye. And the greatest lie today Pi gwo is manti the an jodi a, attempt to deny the connection of the Jewish people to their ancestral homeland. Woy! Pi gwo manti an, se paske yo pa vle di jwif sa yo m sot montre w la a, jwif sa yo, nwè sa yo, yo pa vle yo konekte avèk ansèstè a yo, zansèt a yo. Yo pa vle yo konekte nan tè sa a avèk zansèt a yo a. Kisa Bib lan di? Bib lan di, "If my people who are called by my name shall humble themselves and call, I will heal their land. And if they turn from their wicked ways, I will heal their land." Bib lan di ke si pèp mwen an, yo vire figi yo sou mwen, yo chache konprann kiyès mwen ye, yo konnen kiyès mwen ye, m ap geri latè a yo an. Men misye di w konsa ke, m konnen se manti m ap ba ou, m konnen se pou fo, m konnen se yon fo jwif mwen ye. Pa enkyete w, m deja konnen sa. M konnen tè a pa konekte avè m. Li konekte avèk vrè jwif lan, ki se nèg nwè sa yo. Men, yo twò sòt. Ok, yo twò sòt. For nearly 4,000 years, Pou 400 zan, m vòlè idantite moun nwa yo. That's four millennium that Jews have lived continuously in this land. Pou 400 zan, ou wè kòman je m ap bat? Ou wè kòman je m ap bat? Pou 400 zan, mwen vòlè tè sa. Ok? Mwen vòlè tè a. Ki pwoblèm nou genyen ke mwen vòlè tè a? Mwen vòlè tè a, se an Afrik tè a ye, mwen vòlè l, mwen di se pou mwen li ye. Ki pwoblèm nou genyen? Mezanmi, ban m kote nou. Ban m, pito nou al poze nou, tande. Gade kòman m ap bat je. And for 2,000 years, E pou we prayed 200 to zan, restore mwen vòlè tè a. Pou 400 zan, jwif yo, jwif sa yo, jwif sa yo la a, la a, ok, jwif nwa yo, vrè Jwif yo, pou 400 zan, nou mete yo nan esklavaj. Men pou 200 zan, zansèt mwen yo vòlè Izrayèl. Our national sovereignty here. For the past century, Jews from around the world, first by the thousands, then tens of thousands, then hundreds of thousands, then a million from the four Pou tout sentiri sa k sot pase la, tout zanmi mwen yo, tout fanmi mwen yo, tout fo jwif yo, nou tout kòmanse vòlè tè a. Nou tout kòmanse rantre sou tè a paske kretyen yo ban nou lajan pou nou pran tè a. Non sèlman sa, yo ban nou lajan pou nou souse tè a, pou nou ka fè lapè sou lemonn. Jan n ap fè lapè a, se paske lè nou fin souse tout moun, se konsa n ap fè lapè. Former Soviet Union, Jews have returned to this land. Nou vòlè tè. We Jews have returned home, and we are here to stay. Nou vòlè tè a e nou p ap al kras kote. Se la a n ap rete. Gade je m, gade je m ankò non. Gade kòman m ap bat je m. Ou wè figi m? Yon vòlè m ye, se pou w konnen sa. My friends, you defend all these truths Zanmi, and many others. Ou defann verite sa. And in this great struggle that is now underway between truth and falsehood, between free Si gen verite, si gen diferans ant verite avèk manti, se ou pou defann. Se pou defann ke mwen menm se vòlè m ye. Se pou defann ke mwen menm ni mwen ni lòt jwif yo, fo jwif yo. Nou rele tèt nou jwif, men nou pa jwif vrèman. Se pou defann sa pou nou. Se ou menm ki pou defann l pou nou. Èske w konprann mwen? Se sòt ou ye, se ou pou ban nou lajan, lè fini pou defann manti an kontre verite an pou nou. Paske w konnen se manti m ye, w konnen se vòlè m ye. Freedom and tyranny. The people of Israel know that you will always stand by their side. E nou konnen w ap toujou kanpe bò kote. So I want to thank you for all that you are doing. Nou remèsye w paske w ap defann manti an pou nou. That we appreciate deeply Nou apresye sa. The depth of your support, Tout lajan w yo. The depth of your friendship, Tout zanmi w. May God bless you and may God bless Ke Satan the United States of America. E ke Satan beni Amerika. Mèsi, mèsi anpil, paske se vòlè. Mèsi. Wi. Mèsi. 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 Bon, kounye a la, men tout kretyen yo, wi la, tout kretyen yo. Se, wi, nou remèsye kretyen sa yo, paske se yo voye lajan pou nou. Wi, mèsi paske w fè m ka vòlè tout sa m bezwen yo. Pou m vini avèk lapè. Wi, mèsi. Wi, mèsi Satan. Wi. Mèsi Satan. Wi, mèsi Satan. Mèsi koulèv. Wi, souke drapo a koulèv. Adore li tou, se zidòl li ye, adore li. Adore drapo a epi adore m tou. Wi, silvouplè. Wi, adore m. Bon, men gwo chèf. Thank you, Mr. Prime Minister. Thank you for your bold and fearless leadership. Thank you for your last trip to America. Mèsi, Prime Minister, paske se ou konnen mwen se nan chèf mwen, mwen se youn ki sipòte ou, paske mwen vòlè lajan nan men zonbi yo, pou m voye ba ou, pou ka kontinye avèk manti sa, ke Afrika se pou ou li ye a, e Afrika se li sèl ki zanmi Amerika. Mèsi, nou remèsye w pou sa. America that showed us an example of what leadership looks like. Wi, ou.